men! Mamacita, papacito, wou men, men, manman, wou men, mwen, wou men, manman. Cheri, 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 sa w gen Cheri, mwen fè premye nou nan bòlèt. E wi, cheri, cheri. E, talè, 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 talè. Talè, m pa konprann, m pa konprann, kòman nou an? E, kisa cheri, e pa nou gen? Alò, te lekòl ou pa janm etidye vèb ou menm? Kòman sa? Mwen vle di je. Wè nou di an, tu, il, nous, vous, ils, wè nou an jis anba. Je w chèch. E pa ou menm ki te di konsa depi de moun renmen e nou l ye? E nou? Nan ki liv ou li sa? Nan ki liv? Ou ki di sa cheri. Bon, m ale, m ale. Antouka, oh, nou genyen cheri. Non, m ale, m ale. M pral di nèg bòlèt la m p ap jwe ankò. Men cheri, nou fin genyen pou al pot bòlèt la. Kòman nou an? Martine, e non, m pa, ou mal konjige vèb sa, se je. M ale. Kòman je? Oh cheri, kòman, poukisa w fè m sa? M pral tounen, m pral pot bòlèt la tounen. M ale, m ale, m ale. Se je ou mal konjige vèb sa. M ale, m ale. Oh, mezanmi, gad on nèg. Yo konn pot bòlèt tounen. Humm.